e fòk lèm la mouri. Men yon ti sèyen labou, oubyen nan langaj jounalistik la nou te pote de krikèt kole ansanm yo fè yon ti pipi, zam nan anba pye. Pa bliye nou gen pèsonèl n ap mete nan zòn nan. Nou gen pasyan yo n ap enstale nan zòn nan. M pa ta vle nan 10 zan, 15 zan, 25 an n ap rele anmwe de men nan tèt. Ou ka pa direktè depatmantal ankò. Men w pral di, bon, w te fè tout efò yo, se vre, men kisa Leta te fè? Avan nou di sa Leta te fè oubyen sosyete sivil la, tankou Maes Daniel Jerry sot di talè a, èske n pa ka voye gade lòt kote ki pou Leta? E m ap rejwenn bid lan, bid p ap konstwi nan bagay prive, wi, ke Leta. Bon, se Leta k ap pran desizyon. Leta nan ijans. Mwen, m ap pale de, y ap pale de pwoblèm ensekirite nan peyi a, men yo pa pale de pwoblèm sante a tou, se yon ijans. N ap mouri anpil. Aksidan, Sendomeng fèmen la pou nou. Jodi a, nou pa gen chans fanm gwo vant yo k ap mouri pa 5, pa 6, pa 6 chak de 3 jou. Se Bondye wi k ap sove nou. Epi gen kèk espesyalis ki gen de bòn fwa ki vini la, ki di bon, y a sa ki chita la, egzanp, Joseph John Cador ki chita la. 4 zan pa ta dwe la pou se pa si pa gen vizyon peyi, santiman peyi pou chita la. M pa fè lwanj pou li dabò pou m abitye avè l 100%. Lè w pran doktè, bon, son doktè Dorcevil, fanmi Dorcevil la se yon fanmi m apresye anpil paske m te lekòl Pòtoprens, se zòn lakay yo m te rete. Men, jodi a w se direktè depatmantal, ou nan depatman w, ou konn depatman e se yon depatman w ap fè. Dabò w ap fè mòn yo, w ap fè tout kote yo, w ap gade bay yo. Men fò w wè sitiyasyon la a, li pa gen pwoblèm nan. 30, 40, 50 an. Lè Maestro ale tande lanmwe la, wè kriye la. Bon, nou rele kriye paske li rele lanmwe pou nou di, nou voye je nou gade pou kote nèg yo swe a. Se vre, nou nan ijans, nou bezwen lopital la. Mwen m peze mo sa a, nou gade li byen. M pa gen espètiz sou sa, men m ap mande enjenyè yo, enjenyè yo ta dwe la, pou enjenyè yo di, e, ann gade, ann pran sòl la, ann al nan laboratwa sòl la, ann gade l, kòman ki konstriksyon, konbyen etap nou ka pran nan solisyon yo. 2 plan, 2, 3, 4, 5, m pa konnen. Èske li posib? Si li pa posib, kisa n ap fè pi vit? Ann entèpele DGI, ann entèpele Leta veritableman. Dabò gen anpil, bon, dabò, kòm m tande gen 9 moun k ap jere peyi a, pou mwen menm, èske se moun yo ye? Bon, kanmenm yo di se moun, dabò se moun konsidere yo kòm de bouwo k ap travay pou yon mèt, o detriman de esklav sa yo chita la a. M ap di nou, ann entèpele kèk nan yo, dabò, se yon peyi de kòwonpi nou gade, se yon gwoup kòwonpi, kòm nan yo nou site nan BNC, nan Rolex, eksetera. Men chita ak yo kanmenm. Fon ti chita avèk yo pou nou wè, plizoumwen, si y ap ban nou yon kote la a, pou ke nou rive konstwi lopital Wanament lan, lopital de referans lan, pou nan 15, 20 an, pou nou pa wè leve non. Mèsi bokou. Mwen fè yon remak, men kesyon yo kanalize vè. Jodi a la se yon opòtinite ke nou pa dwe rate. Si nou rate l, li ka difisil pou nou jwenn li. M ta renmen sosyete sivil la Wanament fè l konplis de sa k ap fèt la. M ta renmen nou pran pwojè a pou nou, a tou lè nivo. E DGI li bay sante piblik teren an, li bay dokiman ki di teren an se pou lopital kominotè de referans de Wanament, e li menm dispoze pwoteje teren an. Dan le sans ke gen anpil moun ki te gentan monte an aryè plan sou teren an, nou menm nou sot mande DGI pou l vin fè yon revizyon e sou teren an pou pèmèt ke nou jwenn lizyè yo jan sa te dwe ye a. Alò, li pa ta, nou pa ta dwe ankò se nou k ap goumen avèk popilasyon an pou nou di l pa monte sou teren an. Sa se yon devwa popilasyon an ta dwe genyen li menm pou l konnen sa se byen pa li, fò l pwoteje l. Nou menm kòm direktè depatmantal, n ap pran swen pou nou swiv pwojè a nan tout etap li, tout sa ke nou dwe fè, tout sa nou gen pou nou fè, tout antite ke nou dwe travay avèk li. N ap fè si ke tout moun sa yo, yo fè pati de pwojè a, se yon fason pou nou pa rate anyen. Se yon fason pou nou si ke nou gen yon pwojè ki byen enplemante. Se yon fason pou nou si ke nou gen yon lopital k ap pral sèvi plizyè jenerasyon. Men, m ap redi nou ankò, se yon opòtinite nou pa dwe rate. Nou pa dwe rate opòtinite sa. Mèsi. Mèsi, direktè. Gen yon lòt entèvansyon, byen avan ke w fè, jis pou n di ke la nou. Men li vid. Donk nou menm, nou menm, nou klè sou sa. Si n ap bay sant de sante, se pa edifis n ap bay, se sant de sante. E sant de sante a vle di yon edifis ki ekipe, adapte pou l bay yon swen de sante. Si n ap pale de lopital, se pa edifis, se yon enfrastrikti ki reponn a tout kritè yo, ki ekipe kòm tèl, ebyen, se sa n ap fè. Alò, gon bagay pou nou siyale, wi, nan pwojè BID la. Lè n ap pale de konstriksyon jodi a, nou deja rantre nan dezyèm faz pwojè BID la. Li gen yon premyè faz ki rele sekirite sanitè. Sekirite sanitè la, nan faz sa yo pral aji sou lopital la, sou enfrastrikti ke nou genyen jodi a la, pou pèmèt ke nou ka kontinye travay. Se pa gwo bagay k ap pral fèt, men ap gen des aksyon ki pou pèmèt ke nou kontinye travay, nou kontinye jwenn mwayen pou nou peye ajan de sante yo, moun k ap travay nan sante kominotè yo. Yo pral sitou travay nan zòn aksè difisil yo pou pèmèt ke menaj yo jwenn mwayen pou yo jwenn yon meyè kalite de swen de sante. Alò, se yon bagay byen òganize. Nou menm, nou la kòm direksyon depatmantal pou nou oryante pwojè yo vè nesesite popilasyon an. Se sa ki fè nou pa rete chita nan yon biwo. Nou mache anpil, nou chèche konprann sitiyasyon sant de sante yo e nesesite popilasyon an, byenke li varye de yon zòn a yon lòt. Paske jodi a la nesesite Wanament genyen se pa li Twou di Nò genyen. Wanament la, se li depase ijans. Se sa k fè a chak moman n ap aji, chak opòtinite n ap gade kòman nou ka adapte li a la reyalite. Yon lòt fwa, mwen vle di BID mèsi pou apui sa a. Nan non minis sante piblik la, Doktè Sina Bertrand, ki jodi a la kontinye ap panse a nou, e li menm tou li travay anpil avèk BID pou pèmèt ke nou genyen sa w wè n ap genyen la, n ap benefisye sa w wè n ap benefisye la. Ebyen nan non minis la nou di BID mèsi. Nou remèsye FAES tou ki se moun ki ap asire, antite ki ap asire ke pwojè a li egzekite kòmsadwa, se mèt douvraj ki egzekite kòmsadwa men rive jwenn popilasyon an reyèlman prensipal benefisyè la. Nou remèsye tout moun ki te fè deplasman an, kad sante piblik, sosyete sivil la, otorite yo, komisè la ki avèk nou. Nou remèsye nou. E pa bliye, ce n'est qu'un début. N ap bezwen nou toujou. Mwen konnen te gen envitasyon ki te fèt a tout otorite yo, nou pa konn poukisa yo pa prezan. Alò, envitasyon an fèt nan debi semèn nan, byen antandi. Sa ka rive yo pa te gentan planifye, men nou swete ke nan pwochèn konsiltasyon yo, nou gen plis moun, plis otorite, e ke tout sa ankò, se pou popilasyon. Yon lòt fwa, mèsi. E mwen sèl sa m gen m poze preokipasyon, m ap tou pwofite poze sitou FAES yon kesyon. E m t ap swiv avèk atansyon prezantasyon yo, e nan konsevwa dokiman yo, gen de plan de gestion de risque ki transmèt a FAES. M ap, kesyon pa m nan, se èske nou pral tou konsidere ke plan sa yo ki fin deja elabore a, yo te pran kont de kontèks sosyal la, oubyen pwojè, plan sa yo, nou pral valide yo nan kominote a? Paske preokipasyon pa m, se reyèl patisipasyon aktif manm ki gen nan popilasyon. M pa konn si m klè, èske nou pral konsidere ke plan sa yo deja pran an kont kontèks la, oubyen nou pral valide yo nan kominote a? Mèsi. Rekonstriksyon. Donk mwen panse ke petèt nou gen plizyè preyokipasyon ke nou ta sipoze ke BID Fayès, ministè lan, li pran an kont nan kad rekonstriksyon nouvo lopital sa. Donk, pa ezite, nou la, n ap note tout sa ke nou di yo e ke pou nou kapab repòte pou tout pati prenant k ap genyen pou finalize etap design nan jiska konstriksyon e eksplwatasyon nouvo lopital. Donk, vwala. Mèsi. Alò, se yon prezantasyon estriktire, se yon bèl prezantasyon. Nous avons vu en profondeur les éléments de diagnostic du programme, l'analyse environnementale et sociale, le plan de gestion environnementale, également le plan de gestion des risques de catastrophe. C'est important. E kounye a la, nou gen okazyon pou nou pran kesyon yo, e mwen se moderatè a, m jwe yon lòt wòl. Sètadi tout kesyon ou pral poze, w ap leve men, epi n ap ba w lapawòl, n ap poze kesyon an, epi reprezantan yo ap pran li, analize l, epi